Premye enfòmasyon, alò, tout sa n ap pale a, se sou humanitarian parole. Premye enfòmasyon an, se ke gen moun ki di ke yo aplike pou moun depi mwa janvye, yo poko janm apwouve yo, èske yo dwe fè yon lòt aplikasyon? Imigrasyon trè klè, non. Pa soumèt yon lòt aplikasyon pou menm benefisyè la, ok. Si w wè yo poko rele w, gen moun ki panse ke si apre 90 jou aplikasyon an fin fèt fò yo refè yon lòt, non. Afè 90 jou a pa aplike a peryòd ke w ap tann aplikasyon an apwouve a. Donk si yo pap bay moun nan li, y ap voye yon lèt ki di w ke yo deny li, yo pap bay li. Donk si nou wè ke pa gen mouvman ki fèt, se tann pou nou tann, e lè w rele USCIS, sèvis imigrasyon, yo pap ba w plis enfòmasyon, pa gen fason pou yo wè. Gen moun tande ki gen app deyò a k ap di ke aplikasyon a 75 pousan, tout sa yo se vye koze, bagay sa yo pa egziste, ok. Donk si nou gen yon moun nou aplike pou li, nou wè l poko apwouve, si nou fè yon lòt aplikasyon, li ka fè l pran plis tan toujou, pa fè yon lòt aplikasyon, se sa sèvis imigrasyon di nou. Sa se yonn. Dezyèm enfòmasyon ke yo poze nou, m konnen gen anpil moun ki gen pwoblèm sa an Ayiti, a savwa ke yo fin apwouve w, yo konfime w, yo ba w papye pou vwayaje a, epi ou pa gen mwayen pou vini. Mwayen an pa vini a ka se lajan w poko genyen, li ka se paspò w, se premye paj la sèlman yo te ba w nan imigrasyon an Ayiti, enben kisa k rive? Moun ki te aplike pou ou a, sipòtè a, li kapab monte nan kont li nan USCIS, nan sèvis imigrasyon, pou l mande yon lòt ekstansyon 90 jou pou ou. Sa vle di ou te gen yon premye 90 jou, enben sipòtè a ka di ke m bezwen yon dezyèm 90 jou pou moun sa. Kòman l ap fè sa? L ap monte nan kont li nan USCIS, l ap di ke l ap bay yon lèt dentansyon kote li di mwen toujou vle gen entansyon sipòte moun sa a e ke men ki pwoblèm ke l genyen, m ta renmen nou ba li yon nouvo 90 jou. Si dezyèm 90 jou a ekspire kounye a ou pa ka vini toujou, lè sa a l oblije fè yon lòt aplikasyon pou ou. Men nou gen dwa a yon ekstansyon de 90 jou o ka pa ka. Sèvis imigrasyon ap gade ki rezon yo bay ki fè ke nou pa ka vini an. Alò, fò m di w ke demann dekstansyon sa a, li pa ka fèt ni plis ke 30 jou avan otorizasyon an ekspire, ni plis ke 30 jou apre ke l ekspire. Tande sa byen, epi n a eseye konprann sa m vle di a. Oke? Twazyèm enfòmasyon ke sèvis imigrasyon bay, se moun ki te di m ke, ki toujou ap mande, èske si m vini nan pwogram Biden nan, m ap kapab vwayaje, kòmsi m vle fè yon rive Ayiti, m vle fè yon rive Sendomeng, èske m ka vwayaje? Wi, ou kapab vwayaje, sa se nouvo kòm enfòmasyon. W ap fè yon demann pou advance parole, gen yon fòm pou sa nan imigrasyon, epi y ap pèmèt ou vwayaje. Evidamman, chak fwa yon moun ap itilize fòm sa a, yo toujou mete w an gad, yo di w ke se lè w retounen kounye a, yo pral detèmine èske y ap kite w antre, men jeneralman, nan avèk fòm sa a, depi yo apwouve w, yo kite w antre, si w pa t gen pwoblèm avèk lalwa, etsetera. Ok. M gentan ban nou 3 bon enfòmasyon la. Katriyèm enfòmasyon sèvis imigrasyon voye mete deyò, se moun ki bay email enkòrèk. Sa vle di ke ou bay email benefisyè a ki an Ayiti, ou mete yon email pou li swa ki enkòrèk oubyen ke li pa gen aksè a email sa ankò. Kòman ou korije sa? Premye sa w fè, w ap, ou menm kòm sipòtè, w ap antre nan kont ou nan USCIS, w ap klike sou Unsolicited Evidence. Lè w klike sou Unsolicited Evidence, w ap eksplike sitiyasyon an nan yon lèt. Ok, w ap ekri yon lèt kote ke w ap di ke men kisa k rive, email sa pa disponib, oubyen se te yon erè ke m te fè, ou w ap liste nouvo email address ke w vle ke yo itilize a, w ap di ke m ap mande ke nou chanje adrès la, e fòk lèt sa a gen tou de email yo, ni sa k pa bon an, ni sa k bon an. Answit, lèt sa a, fò l siyen à la plume, ok, li pa ka siyen nan konpitè. Fò l siyen à la plume, donk se ekri pou w fin ekri l ou siyen l, apre sa w skane l, epi ou depoze l nan unsolicited evidence, nan anndan kont ou, ok. Lè w fin fè sa kounye a, kisa w ap fè? W ap antre nan kote anndan kont la, yo pèmèt ou voye mesaj pou USCIS la, w ap voye yon mesaj pou yo pou di ke mwen sot soumèt yon rekèt nan unsolicited evidence, kote ke m mande pou nou chanje email benefisyè a pou mwen, m mande pou nou teni kont de sa. Ok. Senkyèm enfòmasyon ke m pote pou nou, paspò, on moun ki te bay move nimewo paspò, oubyen on paspò ke ou pa gen aksè a li ankò. Kisa w ap fè? W ap fè menm bagay la, w ap ekri yon lèt nan Unsolicited Evidence, w ap esplike sitiyasyon an, ou di konsa ke nou te fè yon erè nan paspò a, ou esplike sa k pase a, epi lè w fin fè sa, w ap upload paspò ki bon an nan paj byografik paspò ki bon an nan paj Unsolicited Evidence anndan kont ou a kòm sipòtè, epi lè w fini w ap pral ankò nan kote yo pèmèt ou voye mesaj bay USCIS la, w ap voye yon mesaj ba yo pou ke yo reyalize e yo rann yo kont de erè la. Mentnan, yon lòt kesyon ki poze avèk sipòtè yo, avèk benefisyè yo plito, an nou di ke moun nan ki aplike pou ou a, li fè yon erè nan non ou, pa egzanp, oubyen li fè yon erè nan dat de nesans ou. Si se yon erè konsa ki fèt, ou pa bezwen fè anyen. Kisa k rive ou menm kòm benefisyè a, lè yo fin apwouve aplikasyon an, yo pral mande w pou verifye non w, yo pral mande w pou verifye tout enfòmasyon pèsonèl ou, etsetera. Enben, se la pou ke ou fè chanjman an. Si gon erè, yo te eple non w mal, w ap ekri non w byen. Si gon erè ke yo te mete dat de nesans ou mal, w ap mete l byen. Se sa ke w verifye a k ap fini pa pase pou sèvis imigrasyon. Donk, pati sa a, lè gen erè de kòman yo pwononse, yo ekri yon mo, etsetera, yon movèz enfòmasyon ki te rantre, se pa sipòtè a ki pou fè l, se benefisyè a ki pou fè chanjman an lè yo fin apwouve l. Lè n ap fè sètifikasyon yo, lè n ap fè l, n ap konprann kisa m ap di a. Mentnan, an nou di ke nou wè lè aplikasyon an kòmanse, yo mande w èske w ap aplike pou Kiba, pou Ayiti, pou Venezuela oubyen pou Ikrèn, oke, e pou Nikaragwa, right? E la kounye a, li un peu pi konplike. Gen moun ki mete move peyi a. An nou di ke nan kouri ou mete se pou Kiba e ke moun nan pa kiben. Oke? Enben, lè se konsa w mete l, kisa y ap fè? W ap mete, w ap fè menm bagay la, w ap ale nan unsolicited evidence, ou esplike ke m te fè yon erè nan peyi a, moun nan se pa kiben li ye, se pa venezuelyen ke li ye, bagay, se ayisyen ke li ye, w ap ekri lèt la à la plume ankò, epi kounye a w ap prale kote ke yo pèmèt ou voye mesaj la, pou voye yon mesaj pou yo, pou di yo men kisa ke ou te, men ki mesaj ou sot mete nan unsolicited evidence, e ke ou ta mande ke yo fè chanjman pou ou. Se tout sa m te gen pou jodi a, anpil enfòmasyon pou nou dijere videyo sa a, tanpri souple, si nou renmen, si nou apresye videyo yo, se pou nou pataje yo anpil, anpil, anpil pou ke le maximum de moun kapab wè videyo yo. M ap raple nou ke le fèt ke nou gade yon videyo, nou tande sa m di, si m ba nou, m ap ba w avi legal, se lè w kliyan m, e se lalwa ki pèmèt, ki mande pou m di sa, se pa avi legal ke m ba w. Yon enfòmasyon ke m ba w jodi a, li ka pa vrè demen, paske bagay yo evolye, e si ou bezwen enfòmasyon, se pou w kontakte yon avoka konpetan. M pa mande w pou w kontakte nèg k ap ranje frijidè deyò a, ki tout moun kounye a se imigrasyon y ap fè.